Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye tout zanmi mwen yo ki se fanatik Junior Kimen Lamou, nou konnen se JKL, e nou gen avèk nou Elanj Media ki toujou prezan nan gwo evènman sila yo. Jodi a se 14 out, 14 out 2026. Si nou pran 14 out 1791, n ap wè konbyen ane, konbyen tan sa bay depi ke zansèt nou yo te òganize la cérémonie du Bwa Kayiman. Gen anpil kesyon k ap poze jodi a. Se kilès ki te Dòti Boukman? Èske sitwayen sa a te egziste vre? Èske tout sa y ap di de Dòti Boukman se reyèl? Gen menm moun ki menm fè konprann genlè s on mit, li pa t egziste. Ebyen, se pa san rezon ki fè mwen menm Lamour Junior Kinan, mwen vle pale nou de seremoni du Bwa Kayiman 14 out e la vie de Boukman. Men li pa twò fasil vrèman pou ke yon istoryen kapab bay dirèkteman ki kote Boukman te fèt. Mwen menm mwen pa gen okenn mal. Yon moun ki di Boukman fèt Jamayik, yo pa ka mete w nan prizon. Si w di Boukman fèt ann Afrik, yo depòte l Jamayik, yo vann li a Sendomeng, yo pa ka mete w nan prizon, paske tout istoryen yo pa fin dakò. Genyen ki asèpte ke Boukman fèt Jamayik, konsa tou gen nan yo ki di ke Boukman fèt ann Afrik. Nou pral wè un peu de Boukman, Dòti Boukman. Ban m di nou byen, sou chak 100 Ayisyen, mwen kwè ke genyen anviwon 90 pousan Ayisyen pa konnen poukisa zansèt nou yo te chwazi 14 out 1791. Poukisa se 14 out dirèkteman yo chwazi pou te fè seremoni an? Èske nou konn li yon ouvraj nan primè, sitou lè n te lekòl nan primè, yo fè nou site sèlman 14 out 1791, nou rapèl la cérémonie du Bwa Kayiman. Men, le choix du 14 août, nou pa konnen yo prèske, konbyen esklav ki te patisipe nan seremoni an e kisa ki te fèt nan seremoni an? An nou ale nan kesyon chwa 14 out. Poukisa zansèt nou yo te chwazi 14 out pou ke yo te fè seremoni Bwa Kayiman? Se paske, ou konnen, Ayiti te rele Sendomeng, te kolonize pa Lafrans. 15 out raple nou fèt de Notre Dame de l'Assomption du Cap Français, jodi a ki se Cap Haïtien. Blan yo p ap gen tan pou siveye esklav. Paske 14 out 1791, li tonbe yon jou dimanch. Mentenan, esklav yo, piske kòd nwa te entèdi esklav pratike le vodou, entèdi esklav reyini an piblik, zansèt nou yo pral pwofite 14 out, paske 15 se fèt Okap, Kap fransè, ki se Kap ayisyen, blan yo p ap gen tan pou siveye esklav yo. Se moman an yo pral resevwa pitit yo k ap soti nan peyi Lafrans, tonton, sè, zanmi yo pral fete. Esklav yo pwofite jou sa a ki te 14 out pou te fè seremoni an. Sa ki enpòtan ki fè yo chwazi 14 out toujou, se paske nan mwa sa yo, sitou nan mwa out, toujou konn gen anpil lapli, lapli ap tonbe, gen move tan, konn gen anpil kout zeklè ki ap fèt. Yo pral pwofite de tout sa pou yo òganize seremoni an. Men alaverite, aprè seremoni di Bwa Kayiman, istoryen fransè oubyen ekriven fransè yo pa te tèlman vle pale de evènman sa a. Ebyen se kèlke zane pli ta, swa an 1797, pral genyen yon depite fransè ki rele Jean Philippe Garand de Coulon. Misye pral ekri yon rapò ki gen plizyè volim. Epi nan rapò sa a, misye pral pale de evènman sa a ki se 14 out 1791. E ou konn sa ki enpòtan? Se jan misye pral eksplike rapò a.